Bonjou e bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Si w fèk ap pase, n ap di w abòne avèk chanèl la si w poko fè sa e aktive klòch notifikasyon an, lè konsa w ap resevwa mesaj lè nou lage yon videyo. Nou toujou fè videyo ki kapab itil ou sou chanèl la. Pa bliye kite yon like anba videyo a, fè yon kòmantè, di m kisa w panse de chanèl sa. Jodi a n vin ba w dènye statistik feyton Regrèt Lavi m nan sou YouTube. Gade videyo sa jiska lafen pou w ka konn tout ti detay de feyton sa. E si w poko abòne, n ap di w fè sa kounye a paske n toujou fè videyo ki kapab enterese w sou chanèl sa. Aktris prensipal feyton sa ki se Christella, tout moun konnen li sou non Win Christoo ki se yon jèn youtubez ayisyèn nan zafè sinema ki fè anpil siksè sou YouTube a laj de 19 ans. 24 novanm 2019, se lè sa premye epizòd feyton an pral sòti, li fè yon afè de 279 774 view, gen yon afè de 8400 like, gen yon afè de 560 moun ki pa renmen premye epizòd feyton sa. Epizòd ki fè plis view nan feyton sa ki se epizòd 4 la ki fè yon afè de 308 823 view, li fè yon afè de 8600 like, gen 483 moun ki pa renmen l. Li sòti yon jou ki te 30 desanm 2019. Pou 7 epizòd ki pibliye nan feyton sa, feyton sa pral fè yon afè de 1 598 540 view. Reyalizatè feyton sa ki se Steve Biko, aktris ki jwe feyton sa ki se Christella, Madam Christina avèk Djamila. Li pibliye 25 videyo deja sou chanèl YouTube li a. Li gen yon afè de 51 000 abòne plis de sou chanèl YouTube li a. View global chanèl YouTube li a ki se 2 470 033 view. Li pral kreye chanèl sa yon jou ki te 2 me 2019 an, avèk kalkil Social Blade, nou pral rive konnen konbyen kòb l ap antre sou chanèl YouTube li a. L ap fè yon afè de 4700 dola ameriken sou chanèl YouTube li a. Mèsi dèske w te gade videyo sa avè nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa e aktive klòch notifikasyon an, lè konsa w ap resevwa mesaj lè nou lage yon videyo. E pataje lyen chanèl la avèk fanmi w, zanmi w, lè konsa n ap rive pi lwen. N ap retounen pou yon lòt pi bèl videyo sou chanèl sa ki se.